Men Ti Chal pantan sou li tou, yo tiye 40 pou li. Plis ke 40. M ap fè yon rapèl pou listwa, pou laverite. M se premye òganizasyon nan Solino t kanpe pou lapolis. Premye fwa. M mete cha deyò, m pase devan enspeksyon jeneral. Nou di non, yo pa ka arete Babekyou. Nou se premye zòn. Ou wè sa l ap fè la a? Ou pa chak swa l di l ap vin nan zòn nan lapli tonbe, lè l vini nan maten an la yo sènen l anba, li pèdi plis ke 30 jou la ankò. Li pèdi plis ke 30 nèg. Gen nèg ki kouri a bal nan po yo la. Yo premye fwa yo di m yo wè mèvèy sa. Nenpòt 8 cha nan Solino. 8 cha. Yo sènen tout 24 nèt. Bon si e Solino misye vle pou touye l n ap touye l. Bon wè Viv Ansanm nan, lapolis Solino detèmine pou n kraze kesyon Viv Ansanm nan. E m ap m ba w garanti, si misye pa bat ba, ou wè Mikanò di l ban nou vag. Tout nèg di l bay vag paske yo bay misye sòlda pou l al tire sou Palè Nasyonal. E kòmsi nèg yo se anndan Solino yo te vin enstale e manm CPO a. Jou jedi a misye fè nou pase yon move moman a kout bal. Men Ti Chal pantan sou li tou yo tiye 40 pou li. Plis ke 40. Jodi a ankò li retounen a fòs nan mwen de 8 jou. A nèg yo m pa konn sa k pase 2 de yo te pa ret tann li. Paske depi avan yè gen rimè k ap kouri sou rezo a, moun Solino pa dòmi, moun Dèlma 24 pa dòmi. Men monchè yo manyen yo jodi a. Yo manyen yo. Gon mesaj n ap voye bay tout chèf gang, tout nèg ki di yo se chèf bagay ki rele viv ansanm nan. E m ap mande nèg sa yo, lè nou gen anvi fè kaka, nou anvi fè makak, nou anvi atake, atake moun. Paske nou menm, nou menm pèp Solino, nou rete nan fyèf nou. Nou pa anmède okenn moun. Nou pa al anmède moun, nou pa kouri sou moun, e menm jan an tou, nou pa gen anyen k ap fè nou kouri pou okenn moun sou latè. Paske ou gen de men, nou gen de men, sa w ka fè a, nou ka fè l. E Bondye pou nou, pifò pitit Solino se polisye nou ye. E nou fyè lefètke nou se polisye. Nou p ap janm desi de tèt nou paske nou konn sa nou vo. On nèg ki te pran fòmasyon lapolis la, ou te pran l, ou te pran l nan sans pa w. E ou te gen ti mantalite pa w anba tab ki fè w vin devni gang, ki fè w panse ke ou kapab teworize yon peyi. Men m ap di w se byen konte mal kalkile. E n ap pwofite di tout nèg sa yo, lè nou gen pou, si nou bezwen atake Solino, pa voye ti sòlda, pa voye ti chèf, ti kokorat, ti nèg ratatay vin mouri. Pa voye yo. Paske nou menm nou di w klè ke nou pa gen pou n kouri pou okenn malandren. Nou pa bezwen okenn nèg ap vin voye ti kokorat vin pou nou kwape. E pa sa nou bezwen. Se pou Babekyou, se pou Izo, se pou Jeff Canaan, se pou Bougòy, se pou tout nèg sa yo nèt ki di ke yo se chèf bandi yo, ki di nou se chèf k ap kontwole blòk nou yo. Se nou k pou mete tèt nou ansanm si n vle anvayi Solino pou n anvayi l. Pou nou moutre nou aklè nan konbyen, nan konte bougon, nan manje mayi, n ap konn ki kantite bougon ke n gen. A bon antandè, salut. Sispann voye ti sòlda kokorat vin mouri. Met pye nou atè a, vin atake Solino. Bon, nou pare pou zepina. Konnen mwen menm pou peyi an kisa n fè. Bon, Aprè tout bagay, tout bagay gen pou yo fini. Ebyen, sa w konnen k vin gen la, se yon mank de konfyans wi pèp la vin genyen la, ki fè tout bagay poko fèt. Yeah, m ka konprann sa w di an wi. Men tande, men konfyans lan ban m di w. Men konfyans lan se nou menm wi. Se nou menm, se nou menm wi, pa sèl nan klan pa w la non. Nan tout lòt klan yo ki pa bay pèp la konfyans lan, paske nou pa esplike plan batay la. Jan n ap fè l la, jan batay la fèt la, jan nou fè batay la, sa vle di ke nou pa wè demen si Dye vle a nan batay la, nou pa wè sa k pral genyen an vrèman. Bon m di w, non, m anbe tou, pèp la tou m pa kont li non, pou konfyans lan l va fè a. Yeah, anben, ou wè sa m vle di w lan kounya? Men, èske w pa konnen eseye a pi enpòtan tou? Fòk ou eseye. Mwen m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm a eseye a. Toutotan w pè afwonte yon bagay, toutotan w pè afwonte yon bagay, ou toujou nan fè nwa. Jounen jodi an la pou m byen di w, pèp la pa gen desten l an men ankò. Pèp la pa ka fè anyen jounen jodi. M p ap ba w manti. Ou wè batay la, batay la se yon batay ki pou pèp li ye. Men pa rapò de bagay ki te fèt, Mank de konfyans vin ba yo ke pèp la pè rejwenn yo, yo toujou panse sou blofè n ye. Nou pa kont yo tou. Tout sa, tout sa tou nou te ka fè si nou pa t nan mafya. Men sa m di w. Ok, tande, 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 jounen jodi an, bon, jounen jodi an ke nou te fin di ke viv ansanm. Viv ansanm se nou tout ki te mete tèt nou ansanm pou n fè yon bagay. Nou te di ke men entèl a entèl, men ki bò n ap soti, men kisa n vle. Nou pa t vle yo plase tèl nèg. Ok. Yo plase nèg yo. Sa vle di jounen jodi an, se pa pèp la. Si pèp la te gen desten l an men, nou byen konnen moun ki plase yo, se pa yo ki t ap plase. Ok. Men kounya la, ki pwoblèm nan, ki solisyon, ki sa pèp la li menm ki stil toujou ap sibi an? Paske gen je nèf, gen je pèp. Pèp la li menm se je pete l ye li menm. Nan moman se nou menm k ap mennen, se nou k ap fè afè pa nou. Mwen menm jouskilè nou menm n ap jwenn souf pa nou an? Ou konnen m renmen mizik. Epi tou moun te mèt ap pale de m stil toujou fè challenge sou mizik ou. M konnen sa frèm. Yeah men kounya mwen menm vi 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 pa paske se pa sèl mwen menm ki la usa nan moman la se pa vi pam nan si map kontwole grenn vi pam sèlman konnen monchè m pa renmen ayiti m vle viv viv Bon m di w nan kisa bon m di w nan kisa pèp la vin pran. Pa rapò yo vin di yo se nèg a zam ki pwoblèm lan. Se sa se nan pyèj sa pèp la vin pran yo tou pa vle rejwenn nou nan batay la. Paske ou konnen, sa se pretèks yo. Yo vle fè w konnen se nèg a zam ki kraze peyi a, nèg a zam ki. Nou te fèt a yon zam, lè n t ap sot anndan vant manman n, nou te gen yon zam nan men n. Yeah, mwen pou jiska mentnan, m toujou di sa, si te gen leta, sa pa t ap rive kote l rive a la, menm zepe nou te ka pa ta rive konnen. Sa t pral fè m, sa t pral fè m dekouvri m gen talan sa a. E pa pandan m nan mouvman zam. M toujou di sa, m toujou di sa. Sa fè m pa t gen yon otorite. Sa fè m pa t gentan jwenn yon otorite k te ede m pou te fè m konnen mon talan m genyen. Yeah, anben non, m toujou di sa, m toujou fè mesaj sa pase. Men sa, anben e tou nòmal wi. Si m nan mouvman sa la, m pa vle okenn kritik nan men moun. Mwen m toujou di nan afè atis lan, nan afè atis lan mwen menm, nèg te mèt ap plenyen kou y ap plenyen mwen menm depi w soti mizik lan l nan sans mwen, vibe la rive sou mwen, pa gen nèg ki ka fè m pa fè challenge sou li. Men mwen menm, kounya la men nan moman la monchè pou m di w menn, yo, a tout m la m pa Ayiti, yo, moral mwen kraze, m pa ka alèz kote m ye a vrèman baz. M pa ka alèz. Vrèman alèz nou se nan peyi nou pou n alèz men nèg yo pa nèg yo pa ban nou chans se pa sèl gwoup paw la 5 segond non nèg yo pa ban nou chans menm. Pèp 2004 la m sonje. Monchè men pèp la pa ka fè anyen zepe pèp la pa gen pèp la pa gen desten an men nan moman mesye pèp la pran twòp pèp la soufri lontan mesye. Pèp pa konn pa gen desten nan men deside wi l deside sèlman nou pa mande pèp la pou yo foure kò yo nan batay la a 100 pou 100 ou wè sa m di w. Yeah. Men fò yo demoutre nou, demoutre nou tou yo ladann, paske sa kap fèt la tou, e pou yo, menm ke m konnen yeah, e nèg ilegal, gon konfyans ki pap janm fin fèt a 100 pou 100, Wap pale la wi. Men fon esèy. Yo ka fon esèy. Tande, mwen menm, m pale de sa deja. Gon lè kap rive, gon lè kap rive, reyalite a, m kwè yap wè li. Anben bon, monchè, reyalite a la, si te gon reyalite ki tap fèt m tap di mwen menm se nan jou pase yo m panse reyalite a te kap fèt gen bagay si nou kitel fèt jounen jodi an m pa wè reyalite a ankò la mwen menm. Tèt frèt. Sa vle di ou panse bagay yo ap chanje? Enstalasyon ki fèt la pa vle di batay fini pou sa. Bon, bon pou jiska mentnan m pa ka di anyen mwen m pa gen anyen nan menm. Ebyen, ebyen nou ka fè wout pou nèg la menn. Sa vle di nou fin nou fin fè kòmansman batay nou. Yè m mèt di Mèt di e nou t bloke Ariel deyò, sa vle di pou n fin fè tout bagay sa yo epi nèg la annik moute pouvwa l vin vin pwofite vin bay jwi sou tèt nou. Pandan e nou t kòmanse afè nou. Enben bon monchè. Non èske w panse nou ou panse nou tap kanpe ret gade konsa? Yeah. Li pap bon, li pap bon, li pap bon. Toutotan nèg la vle fè konnen, toutotan nèg la vle fè konnen nèg a zam ki pwoblèm nan, nou menm nap toujou demoutre nèg la n pwoblèm nan nou menm. Yeah men kounya ok ou wè kounya la kounya la l vin tounen yon lòt bagay kounya l vin gon kakofoni ladann lè w pale de nèg nèg la di pèp a zam men fò kon nèg a zam men fò konnen se kounya la se pèp la pi gwo viktim nan se pèp la paske ou gon bagay nan men w pou defann tèt ou menm nan moman an. Frè m, yo yo fò konnen pi gwo viktim nan se pèp la. Ok. Pase pa gen sa w ap fè w pa jwenn kritik. Ou tande? Sa e klè. Sitou nou menm nou gentan nèg a zam deja. Pa gon mouvman n ap fè pou yo pa chache yon jan pou yo devye l, pou yo fè pèp la konnen. Men sa, bon gen de bagay m konn wè y ap lage sou tèt Viv Ansanm. Bagay y ap di Viv Ansanm fè. Men bagay sa yo menm, menm bò kote nou yo pa pase non. Monchè, men nan moman yo la menn. Men bon m di w, koz nou gentan ilegal, y ap plis kwè l. Sa vle di, y ap plis kwè nan sa yo di de nou an. Men e pa vrèman sa vre. Men tande, gen de bagay ki soti tou k soti avèk prèv tou. Paske nan moman, nan moman. Bon m di w, yo, bon m di w frè m. Ki sòti avèk prèv. On nid, ok, bon pran egzanp si w bay nid, dèfwa de jèn fi t gen dwa pran lari. Pa gen videyo konn moutre yo di w sa entèl, e l sanble avè l vre, epoutan podyab e pa li menm. Yeah, m konprann, m konprann, m konprann tout sa. Sòti a prèv la, gen de jan bagay la sòti, yo pral di ou menm, ou menm tou w pral panse verite. Yeah, m konprann sa w di an. Monchè, men nan moman ke nèg yo aksantye a, nou pèdi yon pakèt bagay nou te genyen. Pandansetan, pandansetan ke bagay sa yo, si se yon bagay serye ki t ap fèt, ke l te fèt pou moun te ka rejwenn, men, jwenn bagay sa yo k ap fèt la. Men pa gen anyen serye k ap fèt. Pèp la still toujou pa. E sa k fè konfyans lan pa janm ka fèt. Sa pou yo fè pou pèp la ankò la, pou konfyans lan rejwenn nou? Ah monchè, Zepelo ap byen gade. Nou bay envitasyon pa nou. Nou voye envitasyon nou ba yo deja. Men, yo pa ka tande, tande, voye envitasyon. Bon, m di frè m. Nou pa di pèp la pa nan batay la. Zepe, ban m di w yon bagay. Ou se 5 segond, ok. E nan Kwadèboukè gen Lanmò 100 jou. Anlè tèt lòt bò gen nèg Kanaran. Monchè, chak nèg sa yo, se yon nèg k ap dirije tèt gwoup sa yo. Nèg la ka deside l pa pran lòd nan men n pandan n di viv ansanm nan. Li di nou wi, li di nou pou bèl wi, men l pa pran lòd nan men nou vrèman. Sa n panse, lòd nou panse n pase yo, yo pa pase vrèman. Fòk nou konn sa tou wi. E pa vre frè m. Zepe sot di yon bagay la tou, Zepe sot di yon bagay la tou wi, wè tou, Zepe di konsa, menm si tèt ansanm nan ta fèt, gen anpil nèg ki gen lòt zam nan men yo piti, konfyans lan pap 100 pou 100 vre. Konfyans lan pap 100 pou 100 non. Pa rapò de zak ki te komèt, sa vle di pèp ayisyen pa renmen bliye le pase. Se sèl ti pwoblèm sa t vin gen. Anben tande, le pase a bòs la. Bon m di w Savalman, pou prezan konte fòk le pase a ka fon ti bliye tou. Ok, non, yeah, mwen menm toujou di sa, sa k pase, pase. Sa k pase, pase. Gen de bagay k ap mal pou bliye. Gen de bagay k ap mal pou bliye. Yeah, ou konn sa tou. Li te mèt se nan fanm, gon fanm w ap mal pou bliye kanmenm, bòs la. Menm si w son dènye.